Sa pa bon m. En en, sa p ap pran kòd, m pa konn vòlè. E malere m ye, ti oubè malif mwen m ap fè, kote m ka vòlè? Ou pa wè? Gadon entènèt. Ou pa wè? Se tout tan la y ap di m p ap regle anyen. M pa nan scam mezanmi, yon peyi di. M vin la apèn m gon 2 3 zan atè a la pou m te gentan milyonè m ap rich. En ki bò? M p ap vòlè, m p ap fè scam, m ap fè ti Uber m, ti Lyft mwen, ti DoorDash mwen, m fè operasyon. M pa ka nan vòlè. E sa k fè m lib pou m mache kote m vle. Gen anpil nèg la, platfòm yo la, lòt semèn nan w ap tande sa k ap pase isi a. Anba kòd! E pa sèl moun sa yo k anba kòd tou non. E Dora anba kòd! HBB anba kòd! Widiana anba kòd! Young Black anba kòd! Jones Collection anba kòd! Josma anba kòd! Stanley anba kòd! Sa yo se vòlè TikTok yo ye yo menm. Gadon entènèt. A wi, vòlè TikTok yo ye. Vòlè TikTok. A e vòlè TikTok la yo menm. A e mimi miaw lè TikTok, lè tòtò. Toto anba kòd. Tout se vòlè. Vòlè ki ap kase kou moun la. K ap kase.